Sa k fè w gen palman sa? Sa k fè w genyen m tou kòm senatè, kòm depite, se paske ou gen yon ekip nèg, m te bezwen yon kote pou m te di sa yon fwa, k ap detwi nèg anndan peyi an. E gen anpil nèg ki pè fè politik. M swete jèn gason, jèn fanm k ap gade m la, nou ka pè fè stop, nou ka pè pèdi sa nou genyen kòm moun, fanmi nou, kòmsi paske nou di konsa ke A, lè nèg fè politik ki se yon bagay sal, e nèg rete yo lage nenpòt bagay sou do w, epi w kouri fè stok ou pati ou kite peyi a. Pa pati kite peyi a, pa pè nèg yo. Pa pè nèg yo menn. Fè sa w gen pou fè. Pa kite m rete senatè w. Pa kite w gen yon senatè menm jan avè m ankò. M pa vle w gen menm lejislati w gen la ankò. Yon gwo bagay ou di la. M pa ta renmen w gen menm depite w genyen menm jan avè m nan ankò. E kamera sa pou gade, ou pa la pèp la. Ban m di w, ban m di w pèp la. Ban m di w, m ap di nou bagay. M ap di nou bagay aswè a. Si w vle envòlv, w ap fè stop, paske gen yon gwoup nèg ki fè anpil entèlektyèl, anpil nèg ki ka fè de gwo deba, anpil nèg ki ka lekòl, ki ret lekòl, ka fè gwo bagay anndan peyi an. Epi yo pè, paske yo pè yon maten, yon nèg ka met yon kostim sou do yo, yon nèg ka di yo nenpòt ki bagay, yon nèg ka taye. Jan nèg fè politik isit, yo fè politik lan pou yo detwi nèg. Se ke w avè nèg la, epi l gade w, li wè ke petèt ou se yon menas pou li, oubyen li wè w pa esklav li, li wè kòmsi li pa ka mennen w kote l vle. Nèg la te gen dwa avè w, li wè l ka mennen w, li pa ka mennen w kote l vle. Men, epi w vin pè, ou pa vle envòlv, ou pè, paske. Donk ou vle di enplisitman se paske gen yon vid ki fè w senatè, wi? E sa w di la, wi? E sa m di la, e pa sa m di paske gen yon gwoup nèg ki fè yo pè. Ki fè, gon seri de nèg si yo t ap fè politik. Non, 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 non. Ou vle di gon seri de nèg si yo t ap fè politik ou pa t ap senatè? M pa t ap senatè. Paske m vle di tou gon ekip mechan ki la. Paske nèg sa yo, sa k fè m senatè jodi an, sa k fè m depite jodi an, se paske gon gwoup ki pè nèg sa yo. Gen nèg jodi an k al travay nan nenpòt sa yo, nenpòt ti blan, ki te ka gwo senatè, te ka gwo depite. Ou pa t ap gen lejislati, ou pa t ap gen leta fèb ke w gen la jodi an. Ou pa t ap gen egzekitif ke w gen, ou pa t ap gen lejislatif ou li sa w gen la. Donk kèlke pa, ankò yon fwa, ou manifeste menm bagay ou te pwopoze pou lwa a, malgre bagay la nan avantaj ou, menm si l nan avantaj mwen. Ou vle gon chanjman. Gon chanjman. Se sa pou yo wè lan sa w. Se bòn volonte sa a pou yo wè lan sa w di a. Sa m vle di w se ke jodi an, se ke se pa ke m fyè ke m depite w. M pa fyè ke m senatè de la repiblik ou. Men m te vle di w jodi a, m vle di w ke batay w ap fè kounye a la, fè l byen. Pa fè l pou nèg w ap fè l la. Pou pa gen mòd palman sa a. Pou pa gen mòd palman w gen la. Paske si w ap fè l, jan w ap fè l la. Si w ap fè l, w ap gen menm palman w gen la. Gwo, gwo, gwo deklarasyon w fè la. Ban m di w, gen nèg ki pè. Ban m di w, gen nèg ki ta ka depite ki ta senatè. Gen nèg ki ta pi gwo senatè pase m. Men li pè. Paske li ka chita yon maten a pitit li. La, l ap byen pale wi. Li ka chita yon maten a pitit li. Ou konsyan gen nèg ki te ka pi bon. Gwo senatè, pi bon senatè pase m. Men, menm jan m ap kondwi machin mwen, jodi an, M pa inivèsitè. Men m gen 2 pitit gason m ki nan 2 inivèsite. Sa koute m prèske 67 mil dola chak ane. It's ok. M ap travay di pou sa. E m ap fè l. Ou san filtè wi senatè. M pa gen anyen m ap sere ankò. M pa pè anyen ankò. San filtè w ye la. San filtè. Mwen m di w. Epi k ap tande nan radyo y ap di papa l whatever. M te ka fè stroke. Anpil nèg ki fè stroke nan peyi a. Gen anpil nèg ki repliye. Gen anpil nèg ki kouri. Ki se gwo bagay, k al pran yon ti djòb nan Karayib la. K al pran yon ti djòb. Gen nèg k ap gade m la sou entènèt la, ki gen yon ti djòb yon blan, yon ti blan. Èske se sa vle di, yon nèg ki gen yon ti djòb yon ti blan. Èske sa vle di. Epi kòmsi Dadou, paske l pè, li pè pou l pa pèdi sa l ye. Sa l gen kòm kapasite, paske yon maten, yon nèg ka deklare, yo mete yon palto sou li, yon nèg k ap fè politik, e se kòmsi y ap fè politik. Yo mete palto sou li epi yo retire tout sa l gen kòm moun, tout sa ke l fè nan lavi l, epi l pè. Pa pè menn, vini, vini, pa pè nèg yo. Ou paske ou ka pi bon pase w. Ou ka pi bon pase m. Paske si w bezwen, pa pè. Paske se ou k fè m depi senatè. Paske w pa t ale. Paske m pa t ale. Paske yo pa t ale. M pa ta renmen w gen menm senatè avè m ankò. Pa fè sa. Vini menn. Pa kouri mesye, vini. Pa pè nèg yo. Èske sa ta vle di ou pa pral nan eleksyon ankò? Èske sa vle di pou bay Ou pa Gen anpil bagay. Al nan eleksyon vle di yon pakèt bagay. M pa ka di m pa pral nan eleksyon, m se sitwayen, m ap vote kanmenm. Non, lè m nan eleksyon. Ah, non, non, kòm kandida. M ap vote kanmenm. Se sitwayen m ye. Èske w vle moun sa yo se nan batay pou yo vin avè w pou yo bat ou sou teren an oubyen w ap kite plas la pou yo? Èske se sa, èske se enplisitman ou ka fè l nan de fason? Ban m di w. Non, non, tande sa m ap di la byen wi. Klè, m ap klè avè w. Depi kriminèl sa yo la toujou, k ap kriye palto sou nèg, depi kriminèl sa yo k ap detwi moun, kòmsi m ta di w Nèg ap pale de sistèm. M tande nèg ap pale de sistèm. De sistèm. Le jou batay sistèm ap fèt, m ap ladan l. M ap devan ladan l. Paske m bit sistèm nan. M met sistèm, m konn sistèm nan. M pa yon viktim de sistèm nan. M kraze, m kale sistèm nan. M bit sistèm nan. Paske si m bit li, m ka ede w mennen batay la. Jèn gason, jèn fanm, nèg ki nan Che, menm jan avèk Che oubyen e, m di w m bit sistèm nan, mwen ka ede w. Ou konn sistèm nan. Tande, ou se yon jèn gason, ou fin fè, ou ka al nan inivèsite. Non, m pa janm pale de inivèsite a, non, non, non. M pa janm pale de inivèsite. Fakilte ap mouri nan inivèsite, m pa janm pale politik, m pa janm tande nèg inivèsitè, m pa janm tande ap pale de inivèsite a nan politik la. Sa se yon lòt deba. Men nan jou n ap vini yo, n a pale de sa. M ta envite jèn gason, jèn fanm nan peyi an. Gwo, gwo, gwo deklarasyon w fè la, aswè a la. Jodi a, m di nou konsa ke mwen menm, m pa ta renmen w gen menm senatè avè m. So, sa k gen la yo tou. Paske pa gen moun ki se militan politik, pa gen moun ki soti nan okenn pati politik. Alò, sa w di a la. Sa m ap di la, m pale, lè m di yo pa pou mwen non, m pale pou tout. Se sa menm. Paske gen moun ki ka panse se ou pèsonèlman, se le Sénat, un modèle Sénat. Kòm ou fè pati la, ou pati sou tèt ou. E sa w vle di la? Se sa m ap pale la. Ou pati sou tèt ou pou di sa. M pati sou tèt mwen pou m di la. Paske pa gen moun ki soti nan pati politik. Paske pa gen moun k ap regle anyen de, kòmsi m ta di, de pati, de ideyoloji. Trè byen. Sa vle di ke lè w pale de senatè nan tous les pays du monde, ou pale de parlement, sa vle di kisa? Gen yon gwoup nèg ki genyen yon ideyoloji, ki kwè nan yon bagay. Men, ou toujou gen yon bagay ki pliryèl, ki mozayik. E ou toujou gen yon seri de gwo mo y ap itilize nan peyi a, pliryèl, mozayik. An m di Nadou, san pwogram. San pwogram. Sa w ap pale la a menm? Kòmsi ou panse kòmsi Nadou. Non, m pa panse m fyè m senatè. Pa panse m konprann kòmsi m twò kon, m konn. Non, non, non. Ankenn nèg la, tout nèg la yo, tout menm bagay la. Pi mal pase m paske yo pa janm lejifere. Aya. Tout tan. Èske w konnen 8 moun ka konekte sou ti modèm Access Haiti a? Sa vle di ou ka debake nan yon baz, Marjorie sou WhatsApp, Patricia ap fè live, Jessica sou YouTube, Pamela ap snap e w still rete plas toujou. Tout moun alèz! Tout sa sou pi bon rezo entènèt peyi a.